Franchman, m pa wè pou ki rezon gen tout pale sa otou de kesyon sa, jis paske on mari mande on madanm on tès de patènite. Gwo disrespect li ye, baz. Kòman pou mari m mande m patènite, tès DNA a? I don't get it. Non men, se paske, pou mwen, se paske nou wè bagay la sèlman nan bò pa nou an, nan pati pa nou an. Nou panse ke kòmsi m ta kab di w, otomatikman, on gason vini avèk kesyon sa a, se ensilt li ye, se kòmsi m ta kab di w, li charye tout stereotip ki gen dèyè bagay lan, se vle kòmsi m ta vle di w, yo vle di tèt yo ke nèg la trete yo de tout bagay. Men, m panse se yon dwa li ye pou l ka mande l. Bon, mwen dakò ke se yon dwa. Se yon dwa ke moun nan genyen, li ka mande l. Men li still yon disrespect. Li still yon disrespect. Li, ou konn sa fè w panse l konsa, se paske w ap pale pou tèt ou. Èske w konprann? W ap pale pou tèt ou. Men an menm tan, li t ap egoyis de ta part si se sèlman tèt ou ou wè nan kesyon an. Paske moun nan k mande l lan tou, li gon kantite de rezon k fè l mande l. Wi, non, m ka konprann sa. M byen di w wi, mwen dakò. Moun nan gen dwa mande l. Se dwa ki pli antye ke l genyen pou l mande l. Men pou mwen, m twouve l se yon disrespect. M twouve l se yon disrespect. Pa kont, lè m te sot LA nan tounaj la, ou te mande m pou m al fè yon depistaj la, li pa t yon disrespect. Non. Paske, non, se sa. Li pa t yon disrespect. Li te jis, m te jis mande w yon bagay. Sa w te di m non? Te di m, lè m te poze w kesyon, m mande w poukisa w di pou kantite fanm ki te nan tounaj sa, Mado ki t ap monte sou ou. Ou ban m yon pakèt bagay. Sa vle di ke se te sa ou te charye kesyon an. Wi. Pou m t al fè pa rapò avèk, kòmsi m ta di w, sèn kote espas de travay mwen an. E sa ki fè, ebyen se jisteman sa. Se menm bagay lan, wi. Moun ki te poze kesyon pou DNA an tou, li gen yon ansanm de bagay ki charye kesyon sa avan li fini pa poze l, wi. Mwen byen di w, wi, mwen byen di w. Moun nan gen dwa pou l poze kesyon l, men m still twouve se yon disrespect li ye. M ka konprann, gen de moun, m pa konnen relasyon yo petèt ka gen de ti fay, nèg lan gen de ensètitid lakay li, gen de bagay ke petèt li ka gen dout sou yo, li mande l. Mwen li still yon disrespect. Li still yon disrespect. E paske w pran kesyon an twò pèsonèl ki fè w wè l konsa. Ah, se yon disrespect baz. Li, ou pran kesyon an twò pèsonèl paske menm jan w sot di se yon dwa. Wi, se yon dwa, moun nan genyen l, se yon dwa. Menm jan tou m te konn, se dwa m pou m te mande w fè sa w te fè a. Enben, jisteman. Se dwa m. Enben. Enben, m di w. Enben, kote pwoblèm mwen se menm bagay sa k ap toujou pwoblèm mwen. Non. Kote mo disrespect sa vin chache la a? Paske si se dwa m pou m poze kesyon, e ou menm di w se te dwa w tou pou w te poze m kesyon sa a lè w te poze m ni an. M pa wè sa mo disrespect la vin chache la non. Kòmsi ou vle m pran disrespect la back, m p ap pran l back. Ah, sa se ògèy, sa se ògèy. Se yon disrespect li ye, Snake. Se yon disrespect li ye. Se paske w pran kesyon pèsonèl ki fè w wè l konsa. Dayè, ban m di w, si ou pa gen anyen a kache, m pa wè pou ki rezon ke nou pral fè tout un plen sou yon kesyon ki te ka, kòmsi, jwenn repons lan epi lavi nou kontinye ap mache byen. Paske, ban m di w, lè kesyon sa pa reponn, gen plis dout ki pral plane otou de relasyon an. Mwen konprann trè byen sa w di an, men si e mete m nan plas ou, mwen kòm yon fi, pou mwen, li se yon disrespect. Li se yon disrespect. Men m ka konprann ke gen de gason, ou konprann, ki ka gen de bagay plane a jamè nan tèt yo, yo vle konnen. Ah, w ap pale la. Ni yo bezwen konnen. M dakò sou sa, e nou klè sou sa tou. Nou klè sou sa ke gen de gason ki bezwen konnen, yo mande sa. Se dwa yo pli antye. Men, pa gon fi ki p ap pran l kòm yon disrespect. Gen ki p ap pran l. Ou konnen sa k fè m di w gen ki p ap pran l? Menm si moun nan dwat. Enben, wè sa se yon esteyotip li ye. Menm, non, ban m Se yon esteyotip li ye. Paske, bon, wè, se la m ta prale, se la m ta prale, m ta prale, m ta pral kesyone w sou jan de vi moun nan ap mennen an. Vwala. Si moun nan konnen l ap mennen yon vi kòmsi ki pa, ki pa, li pa onèt. M pa wè pou ki rezon sa l ap deranje l. M pa wè pou ki rezon tou se yon disrespect. Paske anpil fwa, kesyon an parèt kòmsi jenan. Se pa rapò avèk vi moun nan ap mennen an, wi. Non, bon, li pa oblije konsa. Li pa oblije konsa. Moun nan gen dwa clean snake. Ebyen kounye a, se kòm, se kòm, e konsa sa vle di? Si w clean, e ke yo kesyone w sou kesyon sa, ou twouve se yon disrespect. Se kòm si m ta kab di w, ou di se nan entegrite w m antre wi. M pa antre nan entegrite w. Mwen, non, se vre, paske si w pa gen anyen a kache, e ke m poze w kesyon an, otomatikman m poze w kesyon an, ou santi m derespekte w. Alò, ofon, vrèman, ou konnen w pa gen anyen a kache. W ap kreye, w ap kreye, w ap kreye yon dout ki pou plane otou de relasyon nou an pandan tout yon vi, san rezon. M konprann, but li still yon disrespect. Li still, l ap toujou yon disrespect paske pa gon fi k ta renmen yo pou yo mande yo sa. Menm si moun nan konnen l clean, baz. Ou konn sa m konprann? Gon kesyon d'inegalite. Ou konn sa ke m pral di w sa? Poukisa fi a gen rezon? Non, fi a gen dwa ka poze kesyon, men kan se gason k poze, se menm jan avè w, jan m te di w lan, aprè tounaj LA a, otomatikman, ki premye bagay ou di m, fò m al fè yon depistaj. Wi. Klè. Klè. Bon, ok. Ban m poze w kesyon. A se moman la, nou potko ap viv nan kay. E si m t ap viv nan kay ansanm avè w, èske w t ap toujou poze m kesyon? Oh, kòman m pa mande w li a? Wè. Èske w konprann? Se la m ap montre w gen inegalite nan bagay la, gen inegalite. Non, pa gen okenn inegalite. Gen inegalite paske wè si m pa t ap viv nan kay ansanm avè w, ou te mande m ni, plizoumwen ta ka genyen. Kòmsi w pa oblije viv nan kay avè m pou m mande w sa? Non, e pa di m di sa non, men m di plizoumwen ta ka, li ta ka fè sans. Li ta ka plis fè sans? Wi. Non, but. Enben se la m ap di w. Nou pa t ap viv ansanm, but ou te mennaj mwen. Enben. So? Non, men m pa di se mal. Men se la, men kote m vle rive avè w. M vle rive avè w kote ke koup sa, moun sa yo marye, y ap viv ansanm. Epi mesye an poze kesyon an, ou twouve se yon disrespect li ye. Bon, m pa, wè la, wè, bon, wè nan ka sa se le contraire. Si moun yo chak t ap viv separeman, yo potko kòmsi gen yon inyon, pa t ko gen les liens du mariage. Bon, nan kay la pi rèd, Snake. Si l poze l kesyon nan kay la? Oh, nan kay la wi, amwens ke madanm sa gon lòt bagay l ap mennen ke nèg la konnen. Alò ou menm ou ta gen madanm ou nan kay. Epi ou vin, fi a vin tonbe ansent. Ou t ap mande l DNA a? Menm. Ok, nan ki ka ou t ap mande l? E nan ki ka ou pa t ap mande l? Ok, ok. M pral di w nan ki ka m t ap mande l li. M t ap mande l li, premyèman, si gen de dout ki plane sou relasyon m nan. Ok. Sa se premye rezon ki ta ka fè m mande l li. M ta ka mande l li ankò, si pa egzanp, mwen sòti nan yon lòt relasyon ki pa twò lontan, e sekèl relasyon sa a toujou plane sou tèt mwen, petèt m poko geri, m ante pa jan de sitiyasyon sa a, m te ka kesyone l ankò. Men de, men de, anfèt, men nan de faz ke m te ka, Ou te ka m te ka kesyone l. Ok. Donk, sa m panse li valab pou tout gason. E sesi m panse se de rezon sa yo, m panse se yo menm ki vrèman ka pouse yon gason poze kesyon sa. Ok. Èske w konprann? M panse se de rezon sa yo. Ok. Ban m yon rezon valab ki fè men menm ou te voye m al fè depistaj la. Mwen gen dwa m snake. Ah, non! M gon anviwònman, m pa la, plen fi, bagay. Ou konprann? M mande. Li fasil, li nòmal. Kòman pou m pa mande a? M ap mande, m ap remande ankò. Seryezman. Lè m te mande w al fè depistaj la, sa te deranje w? E li pa t deranje m non. Li pa t deranje m paske, jan m t ap di talè a, se tout yon dwa ke w genyen. Donk, men pa kont, si se ou ki te nan sitiyasyon envès la, m te di w pou w t al fè yon tès depistaj apre petèt yon toune ou te gen avèk travay ou, ou t ap twouve sa se yon disrespect. Èske m t ap pran l non disrespect? Wè, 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 gade, se menm kesyon d'inégalité a m t ap pale la. Wè, nou kite kesyon DNA an, nou tonbe nan depistaj la, alò ke la l t ap valab, paske nan tès DNA an, yon fi pa ta ka mande yon gason al fè yon tès gwosès. Men pa kont, depistaj la valab pou tou lè de moun, sa vle di ke se la m ta pral wè si vrèman gen, pa gen inegalite. Pandan ke men m te twouve ke li pa t yon pwoblèm ke w te mande m sa, men m fèk poze w kesyon an, w ap reflechi, w ap ban m, e, sa, ki pwoblèm ki t ap genyen si se mwen ki te mande w li? M ta pral fè l. E poukisa gen ti wounou wounou an? Pa gen wounou wounou. Ou fèk fè l la, wi. Ban m di w, mwen m panse se yon kesyon ego, kòmsi nan tèt pa w, se menm, wè, Premye repons ou te ban mwen enstantane talè a, lè m te annik fèk poze kesyon an, ou te di m se te yon disrespect la, bagay sa still nan tèt ou. Nòmalman, depi se yon gason ki mande yon fi kesyon sa, li derespekte l. M panse ke se yon stereotip li ye. Franchman, medam, fò n kòmanse wè bagay yo a pa egal. Si yo t ap bay yon kòb la, yo te di n separe l, ou pa t ap janm ban m 80, ou pran 20. Ou t ap di 50 50. Ebyen, li valab pou tout bagay. Li valab pou tout bagay. 50 50 li t ap ye, baz. Ou wè li? Ebyen, poukisa l pa ka valab nan tout bagay yo? 50 50. Ebyen, oke. M t ap gen dwa pou m poze kesyon, tou kòm ke w gen dwa pou poze kesyon. E ou pa t ap di m se. Non, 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 non. Sou sa. Ni ou pa t ap di m se, ni ou pa t ap di m se disrespect. Ni ou pa t ap di nan, otomatikman, oh wi cheri, pa gen pwoblèm, se konsa m ka reponn mwen. Se, mwen di w sa, nou klè sou sa wi. Se tout dwa yon gason. M pa di kòmsi nou pa gen dwa. Ebyen poukisa w estomake lè yo mande sa? Se yon disrespect li ye. Men pwoblèm nan, men pawòl la. Disrespect li ye. Men pawòl la. Disrespect li ye, se yon disrespect. Li valab sèlman pou fi. Gason pa ka, gason pa ka wè l konsa tou li menm. Ou gen dwa te wè l tankou yon disrespect tou si m te mande w li. Petèt ou menm ou pa wè l pou, ou pa wè l, ou pa pran l kòm disrespect. Oh, ebyen pwochèn fwa ta gen yon sitiyasyon konsa ou ta di m yon bagay konsa m ap di w sa k pase la a? Non, ou pa ka di m. Kòman ou di m sa k pase la a? Non. E sa k pase la a? M pa konprann. Sa k pase la a, ou still pral fè l. Ou wè li? Ou wè li? Donk, se de pwa de mezi. Pou nou menm medam yo, nou wè bagay la yon jan, li valab, li pa valab pou nou, tandike kan se gason an, li se yon obligasyon. M panse se, jiska prezan gen, wè yo ap pale de afè de inegalite e de jan, yo konn ap di se kòmsi tout bagay yo, se gason ki jwenn plis pòs, tout sa. E pa vre. M gen enpresyon nan afè inegalite de jan, se nou menm ki sibi plis. Se nou ki sibi. Gason ki sibi. Nan kisa m sibi a? Oh! Nan kisa m sibi a? Nou pa ka mande yon ti tès. Kan se nou menm yo voye al fè yon tès, nou pa ka di, ay, se kouri al fè l. Rapid vit. Enben wè li, inegalite sa di e nou ki sibi. Se nou ki sibi. Wè lòt semèn la, lòt semèn m gen enpresyon, mesye veye kò nou tande. Lòt semèn m gen lenpresyon. Menm kote menm, yo pap menm pran nou nan administrasyon piblik yo ankò. Non men li t ap bon wi, pandan w di sa, li t ap bon wi. Si yo ta kòmanse bay fi yo jere kèk bagay. Tankou. Pase gason yo. Ou vle, ou vle, ou ta anvi wè yon fanm nan tèt leta ayisyen? Kòman pou m pa ta wè l la? On lòt deba. On sèl wè. Kòman pou m pa ta wè l la? Anfèt, pandan w di sa, e yo pale de Ertha Pascal Trouillot ki te fè yon bon bon prezidan, ki te fè yon bon eleksyon ki te mennen a Jean Bertrand Aristide. Se te petèt sèl e dènye eleksyon m panse ke yo di ki fèt nan peyi a ki te bon eleksyon. Li te onèt. Ki te plizoumwen kredib. M pa pral fin di onèt. Wi, men eleksyon an, sa se yon lòt deba. Yon lòt deba. Men antouka, inegalite a, mesye, se nou k ap peye konsekans yo paske yo di nou sa nou, yo di nou sa yo vle, yo fè sa yo vle, nou menm kan nou poze yon ti kesyon, yo di nou, nou pa gen dwa sa. Nada de bueno. Oh, wow! Antouka, mesye, m ap eseye kontinye toujou defann nou nan anfas mwen e jodi a, jodi a te prèske kale m sou plato a. Se te avèk nou, Titel. E Mike 701 pou Anfas mwen e randevou se pou lòt semèn avèk on lòt nimewo Anfas mwen e m panse epizòd 5 lan la fè plis de plezi. Pa rate okazyon gade Anfas mwen chak fwa gen yon epizòd ki sòti. Pwochen randevou an se pou sou pe e n ap salye tout moun ki te branche sou sa, n ap salye on seri de moun, se de moun ki pa janm rate on okazyon oubyen ki pa janm rate on epizòd. N ap kòmanse pa salye Jan Jan NSI ki gen yon bèl festival k ap vini la. Tekova. Tekova, Tekova pou mwa de mas la m kwè. Wi. Yeah. E si n pran salye nou p ap janm fin salye paske nou konnen ke tout baz Titel la, m pa, wè! M pa ka site non baz sa devan kamera. Men si n vle m salye nou, e n ap chanje non baz la lè sa m Non, nou p ap chanje baz la. Non baz la ap ret la rèd rèd. Enben m p ap janm ka salye baz la malerezman. Ou pa bezwen salye. Yo konn kiyès yo ye. Nou p ap salye. Melissa, e ou k te bay non an wi, e non an p ap chanje non, l ap ret la. Antouka, se te yon plezi pou m te avèk nou. Jan m di nou, pwochen randevou an se pou yon lòt epizòd nan jou k ap vini yo. Rete sou chanèl sa a, toujou kontinye swiv Anfas Mwen ke nou pran plezi pou nou pote pou ou.